pou mès kouran 24 sou 24 la ekspire depi kèk tan. Nèg bannann nan renouvle angajman l pou l respekte pwomès sa. Oh, ki jan l ap fè l la kounye a? Li te l ap bay li? Antouka, m ap tann pou m wè. Pou l pèmèt tout sitwayen gen aksè avèk elektrisite, Jovenel Moïse ki kwè gen bòykotay nan dosye kouran fè konnen l ap akouche refòm nan sa kanmèm. Li mèt pa yon sezaryèn. Chèf Leta te pwofite salye desizyon minis travo piblik ak transpò kominikasyon an pran pou l mete plis kontwòl nan distribisyon kouran nan rejyon metwopolitèn nan. Prezidan Repiblik la, Jovenel Moïse ak Germina Pierre-Louis. M ap salye gwo desizyon minis travo piblik la pran pou mete plis kontwòl nan zafè distribisyon kouran an nan zòn metwopolitèn nan. Li pa posib pou, menm si, paske m ap gade chif yo, pa egzanp, nou rive gen 70 ou 75 megawat kouran, epi gen de zòn nan Pòtoprens ki gen 5 jou, 6 jou li pa gen kouran. Gon pwoblèm. Kant sitou se 45 sikui ki gen nan tout Pòtoprens lan. Sa vle di, e m pale ak gwo save yo nan zafè kouran an, yo di w ke kantite kouran sa n gen la a ka fèmen on tyè nan sikui ke n genyen yo. Sa vle di 15 sikui anviwon. Men kòman pou l ka fèmen 15 anviwon pou nan distribisyon kouran an pa ka gon jan k fèt pou sa fèmen pandan 8 èdtan, lòt 15 sa fèmen pandan on lòt 8 èdtan, pou lòt 15 sa fèmen pandan on 8 èdtan. Gon ti pwoblèm teknik. Gon ti mo yo rele bòykotaj. Gon ti bagay ki rele afè kouran sa a, on seri de moun ki sèmante ak lavi yo pou peyi a pa janm gen kouran. Men pa bliye nan zafè kouran an, jan m te di nou deja, e nou sonje premye me a, premye janvye, mwen eskize m, mwen te eskize m devan nou pou m te di nou bagay yo grav, gen anpil dife pou travèse, anpil dlo pou janbe, men n ap janbe yo. Se pou sa nou te mete m prezidan. Se pou m janbe dife, pou m travèse dlo, pou m kraze mi. M pap janm kanpe. E m di tout moun sa. Ou wè pou zafè kouran an, anpil moun pran prekosyon. Paske pitit la al nan pasaj. E manman an pap mouri, e pitit la pap mouri. N ap sove tou de. Tout fanm toujou akouche dan la doulè. Pa gen yon fanm ki pa akouche dan la doulè. Se menm jan ak refòm sa yo. Refòm nan zafè kouran an, li pap dous. Li pap dous pèp la. L ap difisil. M ap mande w pèp la, pare kò w. Ranje kò w. M ap pale ak peyizan yo, jèn yo, fanm yo. Ranje kò nou. Si pitit la pa ka fèt nòmal pou zafè kouran an, pare kò nou pou sezaryèn nan fèt pou peyi a gen kouran. Prezidan Jovenel Moïse, si pitit la pa ka fèt nòmal, pare kò nou, l ap fèt kanmenm nan sezaryèn. Kouman l ap fè sezaryèn nan? L ap koupe konsa? Sezaryèn, lè fanm ansent ap fè sezaryèn, se lavi ou lanmò, e ou pi pre lanmò ke lavi. Daprè tout done yo. Sa vle di. Men sa k pase la a, se ke yo di m depi lè yo fin pran bagay, kòman, Dimitri a. Peyi a plis nan fè nwa wi. La vle di yo di ankò yo pran bagay Sogener a, men li pa wè toujou ap sèvi leta li menm. Kòmsi e a Dimitri a yo genlè te gen plis pwoblèm. Nan okazyon premye me a, ki se te vandredi pase a la, se te fèt agrikilti ak travay, prezidan repiblik la, Jovenel Moïse, ki t ap adrese l ak nasyon an, li nan okazyon an di l regrèt moman pa pwopis pou agrikiltè, travayè, atis tout kalte elatriye selebre fèt sa pou ane 2020 an akoz gouvènman mete fokis sou kriz kowonaviris la ak sezon siklonik lan ki pwòch. Nan menm okazyon an, chèf leta mande ministè agrikilti ak ministè afè sosyal pou avanse ak plan sosyal epi devlopman agrikòl la pou amelyore kondisyon lavi moun ki pi fèb yo. Ann koute prezidan Jovenel Moïse nan mikwo Germina Pierre-Louis. Travayè toupatou nan peyi a, onè respè pou nou. Premye me 2020 an se fèt agrikilti ak travay. Jou sa a se jou pou tout agrikiltè, travayè nan kèlkeswa sektè a te dwe ap fè gwo aktivite. Nou te dwe ap fè gwo ekspozisyon, bèl mang, bèl joumou, bèl zaboka, gwo melon, bèl tomat, tout kalite fwi ak legim nan kat kwen peyi a. Se jou pou tout atizan, atis pent, atis dekoratè, tayè, koutiryè. Tout moun sa yo te dwe ap ekspoze bèl tablo, bèl penti, bèl chemiz, bèl wòb karabela, tout bèl zèv ke yo te fè. Se jou pou tout atis k ap fè mizik, mete plezi sou tout plas piblik, fè moun danse nan tout klèb. Se jou pou anpil restoran, gwo chèf kizinye fè bèl fwa gastwonomik. Se jou pou tout moun te reyini pou vin manje bon jan manje lakay, tankou diri ak lalo, tonmtonm, mousa, doukounou, pannisik, diri ak djondjon, tablèt jijiri, tablèt nwa, dous makòs, nwa griye elatriye. N ap pwofite premye me sa a pou nou mande ministè agrikilti, ministè zafè sosyal, leve pye yo pou yo avanse yon mannyè ki pi rapid nan plan sosyal ak devlopman agrikòl ki diskite deja nan pi wo nivo Leta. Se responsabilite pa yo antanke sèvitè piblik pou travay pou amelyore kondisyon lavi moun ki pi fèb yo. Jodi a, nou pa ka fete premye me jan nou konn fè l la. Anpil enèji konsantre ane sa a sou pandemi sa a ki rele kowonaviris la. Tout mezi nou oblije pran yo pou pwoteje popilasyon an pa pèmèt gen gwo rasanbleman ki fèt pou nou ta fete premye me kòmsadwa. Men antanke chèf deta, devwa pa m se reflechi pou m pran mezi k apral ede n fè fas kare ak sa k ap vini apre kowonaviris la. Nou deja nan mwa me, sezon siklòn nan ap rive nan mwa k ap vini an, sa vle di apati de premye jen. Previzyon yo pa twò bon. Lane ki sot pase a te gen anpil sechrès. Anpil rekòt pèdi nan kèk rejyon nan peyi a. Kidonk, fò nou pare pou sekous siklòn yo k ap vini an tou. Agrikilti se yonn nan aktivite ki toujou sibi gwo enpak negatif chanjman klimatik yo. Pafwa, yo pwovoke anpil inondasyon. Nou sonje siklòn Jàn nan Gonayiv an 2004, ki sa k te pase? Siklòn Jàn te touye pase 3000 moun. Nou sonje siklòn Ana ak Gustav an 2008, ki gwosè dega ke yo te fè nan Gonayiv. Pa twò lontan, moun Grandans ak moun nan Sid pa bliye ouragan Matye ki te pase nan mwa oktòb 2016 la. Prezidan Repiblik la, Jovenel Moïse, te pwofite okazyon fèt agrikilti ak travay la premye me pou l ankouraje popilasyon an respekte konsiyn otorite konsène yo bay pou limite pwopagasyon pandemi sa. N ap pale de kowonaviris la. Nèg bannann nan ankouraje sitwayen yo pou l toujou mete avèk mete mask nan figi yo lè y ap sikile. Nan sans sa, chèf leta mande premye minis la pou l ranfòse sistrèm distribisyon mask la nan tout peyi a, sitou nan zòn ki genyen anpil moun k ap sikile yo. Jovenel Moïse pou yon dènyè fwa. Li t ap difisil pou m pa pwofite de okazyon sa a pou m pale avè nou sou zafè kowona a. Pou m di nou, se mèt kò ki veye kò. Kowonaviris sa a, tout moun ap fè politik, pale politik, li pa fè politik. Kowonaviris sa a se yon papa toudenkou, se lanmò toblip. Se yon machann lanmò ki ka rantre lakay ou nenpòt ki lè. Li pa gen jou, li pa gen dat, li pa gen lè. Gwo moun save yo nou gen ann Ayiti a, ki nan selil syantifik la, moun save ki nan ministè sante piblik yo, moun save ki nan komisyon miltisektoryèl ke mwen monte, yo tout gen gwo kè sote pou jan kowonaviris la kòmanse touye moun an silans e an kachèt nan peyi Dayiti. Sa vle di, bagay la pa yon jwèt. Pèp la, wòl pa m, se pale ak nou pou m fè nou konprann gwosè, anplè pwoblèm nan. Se pou m di nou laverite. Se pou m di nou ke bagay la grav. Paske kowonaviris la, sa nou pi pa konprann ladan an Ayiti, nan moun nou gen ki mouri yo, anpil nan yo trè jèn. Yo jèn anpil. Dènye ka lanmò nou genyen an, moun nan gen apèn 20 tan. Se yon gwo pwoblèm. Se yon gwo pwoblèm. Se poutèt sa m ap mande Premye Minis lan pou li ranfòse prese prese sistèm distribisyon mas la nan tout peyi a, e sitou nan kote ki gen gwo aglomerasyon yo, tankou nan zòn metwopolitèn nan. Nan tout grann vil yo. M vle pale de gwo vil tankou Kap Ayisyen, Wanament, Fò Libète, Twoudinò, Limonad, kote gen anpil moun k ap sikile yo. Vil Senmak, vil Gonayiv, Gwo Mòn, Pòdepè, Jan Rabèl, Senlwidinò. Tout gwo vil sa yo, kote ki gen moun k ap sikile ak moun. Moun Hinche, moun nan Mibalè, Laskawobas, Bèladè. Jakmèl, Leyogàn, Peti Gwav, gwo vil tankou Miragwàn, Aken, Kay, Jeremi, fò n pa sispann PM distribye mas tout kote sa yo. Mete mas la mezanmi li enpòtan anpil. Li enpòtan pou ou, li enpòtan pou moun ki bò kote w la tou. Tout lòt peyi jodi a egzije sitwayen ak sitwayèn yo mete mas nan tout zòn piblik yo. Sa vle di tout kote ki gen plizyè moun, tankou moun k ap monte bis, moun k ap monte motosiklèt. Tout moun sa yo Pa bliye sa. Nou menm ann Ayiti, nou gen obligasyon pou nou swiv tout konsiy otorite yo, paske prekosyon pa kapon. Chofè machin ak moto, moun k ap vann nan mache, pa fè tèt di. Mete mas, mwen konnen gen de moun ki renmen byen makiye, woze bouch yo. Yo renmen lè yo soti, fò yo gade nan glas. Jodi a, mas la pa fè w twò byen, m konn sa. Men pa bliye, jan vye pwovèb la di a, pito nou lèd, nou la. Paske mas la, li pa la pou toutan. Mas la, gen yon moman k ap rive, l ap disparèt poukont li, menm jan si nou fè listwa, lè grip espayòl nan ane 1918, 1919 te touye plis pase 50 milyon moun nan mond lan, li te vini, gon epòk, li t ale. Se menm jan jodi a tou, ak kowonaviris la. Li vini tankou yon papa toudenkou. Menm jan tou, fò nou kache kò nou pou nou ouvè pòt la pou li pou l ale. Men sèl jan ke w ka kache kò w, se respekte sa otorite yo ap di w. Mete mas ou. Mete mas ou pou w pa regrèt. Paske maladi sa a, jisko moman ou m ap pale avè w la, pa gen pèsonn ki konprann li. Pa gen pèsonn ki metrize l. Pa gen pèsonn tou ki metrize vitès ak jan li touye moun. N ap swiv pou n wè kouman sa ap evolye, men nou gen dwa rive nan yon sitiyasyon, paske nou nan eta dijans, pou nou pran sanksyon kont moun ki pa mete mas. Vwala, nèg bannann nan wi. Wi, prezidan Jovenel Moïse ki la, ki mande avèk tout moun pou mete mask. E se nan menm lide sa tou, primati a, li sòti yon kominike apati lendi k ap vin la, kote tout moun dwe, alò sitou espas piblik yo, e nan kesyon transpò tou, pasaje, chofè, lòt sitwayen, yo pral gen obligasyon pou yo kapab mete mask. E sesi di, sa k pa respekte l byen sitwayen rekalsitran yo, y ap tonbe anba sanksyon lalwa. Sa sanksyon an ye la menm? Bon, m pa konn konbyen sa sanksyon an ap ye non. Èske se kòb y ap bay, èske se amann y ap peye, èske m pa konnen. Men jiskaprezan, li klè sou sa, w ap gen pou peye amann, w ap gen pou tonbe anba sanksyon lalwa, padon, oka ou, ou kòm ou nan espas piblik yo, ou pa deside respekte. Men fò m di w gen anpil kote Romanes, e akote de mache yo, ke toujou gen anpil moun, men gen menm lè gen mache ki fonksyone pa dè jou fiks, pa egzanp, gen jou, gen mache e 3 jou nan semèn nan, men gen de kote mwen m pase kòm sitwayen, gen de aktivite, tankou aktivite rekreyativ, m toujou wè moun yo ap fè, tankou jwe foutbòl, jwe domino, jwe bezig, e jwe lòt jwèt yo, men la ou reyalize ke. Lè m ap sot Mibalè a, Bana t ap antre bò lakay li, epi m wè yon foutbòl, m di, woy, Blaze, se plizyè santèn moun wi. Wi, bon, ka kòmsi ki vin gade. Ki vin gade nan. Wi, e moun yo kole tou. Te gen mizik kòmsi pwogram, ou konn depi y ap fè foutbòl, ap gen. Wi, egzakteman. E lè tou m di Bana, Bana t mete m yon kote, m di, ban m fè yon ti tann non. M wè Eliphène Cadet. Ansyèn glwa seleksyon ayisyèn nan. Ti pale Eliphène, Eliphène, kouman w wè foutbòl la kounye a? Bagay konsa, m te tou fè ti pale a misye. Donk se gwo koze pou kantite moun m wè nan bagay sa. M panse wi. Gen de, gen yon ansanm de aktivite, gen yon ansanm de zòn, m panse ke fòk yo jere sa. E gen de kote tou, e gen de kote de seri de zòn tou, mwen menm, dè enfòmasyon k ap vin jwenn mwen, li konn tout nevè, dizè, onzè, menm minui menm, toujou gen mizik, anbyans, wi, sa yo m panse ke kouvrefe a ke leta li menm li deklare nan tout peyi a, m panse fòk yo kapab pote sipèvizyon sou tout sa, nan respè dwa chak sitwayen genyen. Sa li vrèman enpòtan. Mwen menm se pa pwoblèm kòmsi fè mizik, fè anbyans la m genyen non, e pa pwoblèm jwe foutbòl la tou m genyen non, ou konprann, kòm aktivite kreyatif non, men se gade tou anje ki gen ladann, ebyen yon moun nan espas sa ki li menm ta frape pa kowonaviris, gade vitès pwopagasyon li menm li kapab prale nan jan de espas ki gade anpil moun yo. M panse la tou, fòk moun òganizatè yo tou, moun k ap òganize, kòmsi swa nan ti night club yo, swa nan disko yo, swa yon kote moun nan fè pou moun vin bwè de twa byè, ou di mwens nan match foutbòl k ap jwe antre jèn gason nan zòn yo, m panse yo menm dabò kòm sitwayen fòk yo konsyantize tèt yo pou kapab jere sa avan menm pou leta vin fè entèvansyon l, paske la dabò se mèt kò ki veye kò. Se petèt yon konsèy avèk de moun k ap fè aktivite rekreyativ, nou pa di n pa pran aktif, pa fè ti anbyans nou non, men kanmenm nou menm tou gon sètèn mezi, sètèn limit pou nou genyen, kontwòl tou pou evite ke nan blòk sa, kote n ye a, pou pa genyen de ka de kowonaviris. N ap vanse. Nan yon kominike Premye Minis Joseph Jouthe siyen la, li fè obligasyon ak tout Ayisyen k ap frekante espas piblik yo pou yo mete mask. Si sa pa fèt konsa, y ap tonbe anba sanksyon lalwa. Desizyon sa ap kòmanse aplike apati 11 me k ap vini la. Bagay fò mete mask, wi. Wi, sa li klè. Nan transpò yo, e espas piblik yo. Y ap jwenn. Bon, la se yon pwoblèm, se vre, sou ke èske y ap jwenn, men mwen wè gen de sitwayen. Mete mask la, fò yo jwenn li. Bon, wi, sa w di a, m toutafè dakò avè l. Men tou, m wè gen de sitwayen ki aranje yo. Deja nou konnen leta nou genyen an. Sa vle di, si se sou leta n ap tann, nou chire. Men m wè gen anpil sitwayen ki aranje yo, e ki, m pa konnen, swa avèk mouchwa oubyen avèk lòt bagay ke m wè yo itilize, sitou medam yo, m wè yo itilize mouchwa tèt yo konn mete yo, m wè yo sèvi avè yo lè y ap pran lari. M panse, ann pa gade sou leta, ann pa tann leta sou koze mask li di l ap pote ba nou, ke nou ta pa janm jwenn yo, men ann gade nou menm kòm sitwayen, Ebyen, n ap pwoteje tèt nou dabò. Dabò, premye moun ki dwe renmen sante l, se ou menm kòm sitwayen. Avan Leta vin di w sa l ap fè a, se ou menm dabò. M panse ke ann pa gade sou koze mask Leta di l ap bay, l ap distribiye swa nan mache, swa nan lòt espas yo. Nou menm kòm sitwayen, ann aranje nou yon fason. M wè gen de kote m pase, m wè gen de machann ki sèvi avèk mouchwa. Yo mare vizaj yo, yo mare kòmsi kote pou, nan vwa dantre yo sitou. Gen de kote tou, m wè nan lari a gen de sitwayen ki itilize mwayen ke yo.